Salut, salut mes chéris. Mwen salye chak grenn moun k ap swiv chanèl la e ou menm k ap swiv mwen pou la premyè fwa, mwen swete w byenvni e pa bliye pataje videyo yo pou nou mes amours. Jodi a mwen pote yon nouvo videyo pou nou ki se yon prank. M ap rele yon zanmi m la, m ap di li fè yon tripotay sou mwen. Ou konprann paske nou alèz anpil. M ap di l li fè yon tripotay sou mwen, m pral wè reyaksyon l. Ann swiv avè m. Alo. Vyèji, pitit m te panse w te zanmi m vre wi Vyèji, kounye a la ou menm ki sèl vye zanmi m tout ti sekrè m rakonte w. Kounye a la tout ti sekrè m rakonte w li, gen yon moun ki di m konsa gen yon bagay ou rakonte l de mwen, m sezi wi. Hein? Oh oh, franchman m sezi, m pat panse ou ta fè m sa non, m pat panse ou ta fè m sa Vyèji, m sezi. Bon se, bon se, bon sèlman m byen, bon sèlman m pale, m pa al kay moun, e lakay nou m chita nan konpayi a nou, nou wè, bon menm lakay ou konn ap di m konsa, m pa janm pa vin lakay ou pap vin lakay mwen, epi mwen menm pou m al lonmen non a moun, ou wè m sanble yon moun konsa? Ah franchman e sa e sa m di tou wi m di Vyèji ki fè m bagay sa ou fè m sezi Vyèji m pat panse ou tap fè yon bagay konsa non m pat panse sa pou ou. Ban m di w yon bagay, ou konnen m toujou di w depi w wè m byen a yon moun, m byen avèk chen devan pòt ou. Men sa n ap fè, w ap fè diskisyon paske mwen di yon bagay sou ou. Men sa w ap fè, w ap di m men ki moun ki di an, epi tou mwen menm avè w pral devan moun nan pral mande l kilè mwen menm èske l konnen m t konn nan fè fèzè. E poutèt tripotay ou wè chak jou e chou m benyen, m pa al chita kay moun. Lè moun ap lonmen non, pale mal de yon lòt moun pou l pa di konsa vyèj li te laba l al rele l. Mwen pare m kwè wi Vyèji m kwè pase se ou sèlman m rakonte l. Se pou w konn, e bon m di w, ou wè si e pa t zanmi m ou te la, ou wè ou konnen m sanm wo m t ap gaye sou ou wi, e paske m byen avè w m pa vle gaye sou ou, on moun di w on bagay Vyèji di di ebyen ok m ap rele Vyèji, ou wè m rete tou dousman la tout sanfwa m, m pa di w anyen, m byen avè w, depi m byen on moun m p ap nan joure avè l, pito nou annik rete konsa nou pa janm pale, men tankou nèt pou moun wè nou nan diskisyon bagay sa yo, bon pou jan m apresye w pou on moun vin di on bagay sou ou pou jan nou byen ou kwè l? Wi m kwè. Ah bon, te la lè m t ap di moun nan sa? E mi Vèje paske m konnen se ou m di sèlman, se ou m rakonte l wi. Ebyen ok, ban m di w yon bagay, si se avè m ou fè m konfyans ou pale avè m epi mwen pou m trayi konfyans ou epi pou m al rakonte moun. Ah e pa premye fwa w wè zanmi ap trayi zanmi non, e pa premye fwa, franchman m sezi wi. Ok, ok, kisa moun nan di w mwen di? Hein? Map gentan diw pase bagay sa pa ka pale nan telefòn non. Enben, fòk ou dim kisa moun nan diw mwen di sou ou, e pa annik relem di yon moun moun dim di sou ou. Kounya ou menm kisa wap fè an vyèj e pa m tande tèl moun m te di w tèl bagay, tèl moun relem li di li di konsa ou di tèl bagay sou mwen. Kounya mwen menm Lè nou jwenn, si e nan travay la moun nan ye, w ap mennen m devan moun nan, epi pou m mande moun nan kisa ou di m di sou Celianise la. Ou pa konprann? Ebyen ok, pa gen pwoblèm, lè n al nan travay la n a regle sa, pase mwen m sezi wi, m sezi anpil. Pa gen pwoblèm, pase mwen menm m pa konn pale a moun sèm. An, sa vle di vyèj ou t ap gaye sou mwen la? Hein! Epa ou tap gaye sou mwen? Oh wap mande si m oh m tap si m pa byen avèw la m gaye sou ou wi baz kisa yo di m di a? Epa e dan wap griyen? Ou pa gaye Ou pa gentan wè se non prank map pranw la? Ou gentan fè map tranble wi. Anmweyy! Kounya lotrejou ou te pranm nan yon prank jodi a e prank pam nan kounya ou pral di team Celianise banm. Kounya ou relem la, ou relem la pou prank mwen. Adje sou chanel ou a pral metel la. Depi yè m pare sa pou ou tout nan travay la m la map ri m di demen map prank Jèji. Èske mwen menm, ti chyen sa touyem la kotem chita a la. E kanpe m te kanpe wi map bay yon bouyon la kanpe m te kanpe m plat m chita m di oh m renmenm wi. Ebyen ok dim non avan w ale. Depi semèn nan pa pidi, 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 wi, m tande se la li fè m konfyans, li di m yon bagay, m di yon moun, m di woy Jezi. Bon, m gentan t ap voye yon voice ba li, m tande l di talè l a rele m. Kounya la sou chanèl ou a pral mete l la? Di Team Celianise pou mwen tanpri, paske nòtrè jou fè m di Team Vèjli. Pou m di Team Se. Oh, bon prank wi. Oh. Sou chanèl ou a pral mete l la? Di m, di l, di l avan pou m di w, di l. Team Celianise. Team Celianise, gad yon pwoblèm. Team Celianise. Byen prank, byen prank Vèjli. M pa di chanèl, men m ap pran w tande, ou pa enkyete w baz. Nou NI. NI. Anben ok, mwen m pa gen chanèl ou menm ou gen.